Dayè, an matyè penal, se pati defanderès lan ki gen lapawòl an dènye. E tribinal lan te met bagay la an kontinyasyon, tou senpleman pou bay desizyon an. Donk, jan nou wè la, nou te nan odyans lan, se pa kòmsi nou menm nou plede anyen lòt. Tribinal la annik pran bagay la, li rann desizyon l ki te tou pare menm. Donk, se pa tankou ou ka di ke yo pa t gen chans defann tèt yo, yo defann tèt yo semèn pase. Menm nou menm jodi a, nou pa di anyen, nou annik chita, nou tande desizyon tribinal la. Donk desizyon an pran aprè tribinal elektoral te vin deside ke l enkonpetan tou? Bon, sa se 2 jiridiksyon diferan. Sa se 2 enstans diferan. Bon, se ansyen senatè yo sèlman ki ka eksplike nou ki wout yo te deside pran. Se yon plon gaye yo te deside fè. Yo tonbe tou lè 2 kote. Nou pa ka satisfè de vèdik lan? Bon, nou oblije satisfè. Se jistis la, se dwa a ki genyen jodi a. Se sa sèlman nou te bezwen. Se ke nou menm, se sou tèks lwa sèlman nou panche. Ansyen senatè yo, yo menm, yo te bezwen fè yon bann bagay, yon bann bri pou yo te ka kontinye al fè lòbèy nan palman an. Malerezman, le dwa la pou sa, tribinal la la pou sa. Se jistis ki fèt jodi a. Donk, m pa ka di se sa a dwat y ap fè, se a goch y ap fè. Mwen se voye monte y ap voye monte. Men, jan m te di semèn pase, lè youn nan ansyen senatè yo, oubyen si m pa twonpe m, youn nan avoka yo a, te di yon bagay, sèl sa m te ka di, se ke tout kote y ap eseye ale, tout pòt y ap eseye frape, dèyè pòt sa, se nou menm y ap jwenn. Donk politikman, kisa sa vle di, Mèt Joe? Bon, politikman, sa vle di ke nèg yo ap kriye tankou timoun k ap kriye pou pen ak kafe. Se sa m di la. Yo chita nan palman an, y ap pèdi tan, yo pa travay, yo pa fè anyen. Epi koulye a, woy, tan rive sou yo, yo te nan opozisyon, yo nan barikad, yo nan peyi lòk. Yo te panse se nan distrè pèp la yo t ap rive kote yo te bezwen ale a. Ni kadna, ni kle a nan men Jovenel. Sa sa vle di, Mèt Jòj? Ou pa ka lòk, ou pa gen kredibilite bay pèp la twòp manti. Epi tou, dayè, mesye opozisyon, se sa m ap di nou, tande. Nou fè konbe final a Jovenel, li genyen nou tout. Koulye a la pot twofe yo nan palè tande. N ap tann twofe yo nan palè. Mèsi. Dakò? Ok.